se vann li t ap vann? Wi, vann li t ap vann. Kisa l vann? Li vann kleren, sigarèt, wonm. Konprann? Degaje. Ok. Epi se konsa m vin maten la, m leve m vin ka sa. Men ou menm konkrètman, kisa w ap mande? Ah, m ap mande pou Leta pran ka yo an konsiderasyon. Paske e pa sèl li ki tonbe nan zòn nan. Fòk Leta ka di yon mo avèk paran mò yo. Konprann? M pa ka konprann, men nou petèt yon grenn moun ki tonbe, tout moun sa yo tonbe dèyè l. Ou panse ke se pa rapò avèk polisye a k mouri an ki fè? Evidaman. Se nan menm zòn sa polisye a tonbe yè? Wi, nan menm zòn nan, se biwo a polisye a tonbe. Ok. Ou panse sa se akoz polisye a k mouri nan zòn nan? Bon, mwen se yon replik li ye, se yon replik paske polisye a se nan zòn nan li te rete. Se vin kite bò isi a. Li vin tounen bò isi a. M pa kwè pou rezon sa la, nèg yo te ka vini fè tout masak nan zòn nan. Ou menm ou panse se yon konplo yo eseye? Bon, m pa ka di konplo men m plis kwè se yon nèg yo vin fè bagay la. Ok, mèsi. Mèsi. Mèsi, m pa pale. Travay, li t ap sot travay? Wi, li sot travay nan Eklipse. Men, kijan w konprann sa k pase a menm, madam? Bon, Jezi k konnen, m pa konnen. Se pandan m pantan, m tande raf la, l bay la. M pantan, m di, Seyè, sove pitit mwen, sove nou, sove nou, sove nou. Lè m tande se pitit gason m nan k mouri an. Se pitit pa m nan ye, pitit mwen fè manje pou manman l. Gason pa m nan, gason vanyan m nan, gason vanyan m nan, gason vanyan m nan, gason vanyan m nan. Bon kouray pitit mwen, si se vòlè w te vòlè, yo touye w byen mouri, men si Bondye wè se nan degaje w soti. Se nan ti degaje w soti, yo fè fi w pitit mwen. Bon kouray! Bon kouray Kiki! Bon kouray Ralph! Bon kouray! Kòman pitit ou a te rele manmi? Ralph Ramon. Ramon, Ralph Ramon. Èske ou menm ou te. Ralph Ramon? Ralph Tam. Ok. Èske ou menm ou te soti sou lè lye pou ou te konfime a zye pa w ke se pitit ou an ki mouri? Men pitit mwen an la. Annik parèt, l ap soti, l ap rantre, rantre lòt kote. An se pandan l ap rantre? Wi, pandan l ap rantre yo di. A ki lè li t ap rantre la? 11h50. Se a lè sa a li te konn sot travay? Wi, gen defwa lè gen aktivite, l gen lè rantre, gen dwa rantre pi ta, bò minwi, minwi edmi. Èske Ralph te gen timoun? Wi, li gen yon pitit fi. Li marye? Non, wi li marye, men li pa ak manman. Kenny kote w? Nan sans sa, kisa w ap mande w menm madanm? Anben, Jezi konnen m pa konnen. Sa w ap mande pou pitit ou a? Bon, jistis m ap mande, se Jezi k kab ban m jistis. Sèl Jezi m genyen. A se li m ap sèvi, m pa gen lòt ankò. M pèdi pitit mwen an. Ou okouran konbyen moun ki mouri nan zak sa? Bon, gen 2 nan lakou a la. Pa pran ti kleren, ti sigarèt li. Aprè sa m rekonèt yo di m gon manman gen 2 ankò k mouri. Gen lòt ankò. M pa ka kanpe pou m gade yo, tout mwen ap fè m mal. Kouraj. Tout mwen ap fè m mal mezanmi jèn, jèn nou ye tou. Wi, nou konn nan kisa w ye. Ay mezanmi sa pa dous. Bagay la pa dous non mezanmi. Konprann ou manman. Bagay la pa dous non. Yè pitit mwen fè manje l konnen e fèt mwen, yo fè manje an kachèt. Yè e fèt ou? Pou l fè manje voye ban mwen m nan lari. Li fè. Ou.